pase lakay nou apremidi a, e nan kad kowòdonatè Mepri, ki se kowòdonatè ki, kòman di, Kanpe Goumen, se pa sa? Kanpe Goumen. E jodi a, refleksyon l te fè a, se sa l te fè a ki pèmèt li tounen jodi a. M pa ko ap di, men li menm, li pral pale avèk nou, kisa l te santi anvè nou menm jodi a ki pèmèt li tounen, e tounen l tounen an, li pa vini avèk gwo kichòy non, men li pote soulaje nou. Avèk nou kòmandan, e pa kòmandan ankò non, kowòdonatè Mepri pral fè yon ti pale avèk nou. Lè m salye nou. Nou pa tade pou tande moun la, tiye pye nou lekòl la te di, a, Mepri, lekòl la te fèmen, ap pa gen liv pou timoun yo etidye. Lè m gade sa, m pran yon kout fil. M pran yon moun k ap travay e nan laksyon. Epi finalman, yo ede m achte liv sa yo pou plizyè klas. Mwen pa ka fè klas yo paske yo konnen mwen pa ka ale an piblik. E sa pa vle di anpil. Se vle di timoun yo se yo menm k avni peyi a. San timoun yo, nou p ap ka viv. Paske nou pa vle di yo kenbe zam, menm jan Gran Grif kenbe l, k ap tiye popilasyon an. Se pou sa, nou pa dakò si nou pa etidye. Mwen te rive fè yon kout fil, ebyen yon sipò. Sipò a, se an aksyon ki te ede nou fè sa n ap fè a. Ou wè sa ti moun mwen ka gen travay nan paske konnen mwen bay m ap fè. Byen, se byen, se byen. Elèv yo, elèv yo, elèv yo e paran yo. M vle nou tande byen sa kowòdonatè Mepri di. E li te pase isi a, jan n wè timoun yo. Direktè a pale avèk li e li menm li wè timoun yo anvi konnen. Nan tèt kole avèk ekip Jean Denis an aksyon an ki gen Monod Pierre Louis, kowòdonatè l, se de kowòdonatè ki t ap pale, yo jwenn yon definisyon, y achte pwè de 600 liv. De premye ane jiska sizyèm ane, yo bay timoun yo.